Bondye w la pa gen pouvwa? Se mwen ki gen pouvwa, se mwen ki mèt latè. M pral montre w sa k ap ekri a. Au matin de ta vie sur la planète, ébloui par le Dieu soleil, à l'infini, tu t'éveilles aux merveilles de la terre qui t'attend et t'appelle. Tu auras tant de choses à voir pour franchir la frontière du savoir. Recueillir l'héritage qui vient du fond des âges, dans l'harmonie d'une chaîne d'amour. C'est l'histoire de la vie. Bondye w la pa gen pouvwa, se mwen ki gen pouvwa, se mwen ki mèt latè. M pral montre w sa k ap ekri a. Oh, le sang de Jésus, le sang de Jésus. Mèsi Jezi, mèsi Jezi. M pran zonbi fo pastè. Oh, jèn gason, konvèti, repanti, o non de Jezi. Jèn fi yo, o non de Jezi, konvèti, m ap rele nou. Anasta. M grangou men, depi maten m poko manje anyen menm. Men jodi a menm, avan te pi bon wi men, avan m te fè spaghetti menm. On pran, on pran. M grangou vre men. M ta fè ti dlo sik m bwè konsa menm. Bon, depi maten menm, sèlman vye ti kafe depi maten m bwè menm, manman m leve l pati menm. Men sa w ap fè? Bon, m pa gen kòb menm, sa m ap fè? Ou pa ka fè yon jounen san manje? Ah monchè. Bagay difisil wi, gad. Kouman w fè yon jounen san manje menm? E lè w pa jwenn menm, sa w ap fè? Non monchè, m pa vin bay kanmenm monchè. Nan m santi m nan lè bay nan manje menm. M pap fè w pa la non menm. A desann nan bwèlèt la kot mwen menm. Di m bay non ti bay vin al manje menm. Ou prale ale. M pa deranje w non menm. Nou prale, nou prale. Mwen kaye sa menm. Nou prale ale, nou de ki kaye? Kaye blanch nan oubyen kaye a? Kaye m mande wi menm. Jeyometri, yon kaye jeyometri li ye. Ki klas w ap fè ankò? Ki klas m ap fè ankò? Ou pa konnen nivel m ap fè menm. Yon kaye jeyometri m mande w, e li k te nan men w nan li sòt. Gèt! Sa m konnen menm. Gad yon nèg sòt mesye, l ap fè nevyèm. Ey, bon m di menm. Kounye a, ann pale bay bay manje a m fini mwen menm. M pa nan manje la non menn. Ou voye kayek nan menm. Kèt mesye, kot misye? Kèt sa fè fo pòz fo pastè li menn lè fi panse se ougan li ye non. Kèt menn, lè m rive lakay, m pral konn sa m pral fè. Ashley! Papa, papa, Sa k pase menm? Li pa konn kou. Ki plan ye mwen? Yo, m pale a manzè men, manzè ap reponn mwen di kòmsi se pa yon moun k ap pale ansanm avè l. E pou soumoun sa menm, sa fè l talè la. Sa k pase la? Sa k pase? Kite, kite, m pa ba l kou, m pa ba l kou. E mwen k ap pale avè w kounya. Talè a m t ap pale avè w. Ou t ap pran pòz ou, ou sesi ou sela. la. M pral gon vye valiz, mwen menm sa valiz la gen ladan. Sa m ye? Non, mwen m ap pale avè l. Jere sa w ap jere a. Mwen m ap pale avè l l ap ouvè kò l. Yo baz, m ta renmen pale avè w kounye a. M ta renmen pale avè w kounye a. Ranje kò w baz, ranje kò w. Pase m, pase m. M ta renmen pale avè w. Hey, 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 poze w. M pa konprann. Pa itilize manzè, ou konnen m bezwen kòb, ou konnen fò. Gade, nou pa fè moun maltrete. Fò n gave manzè. Non, mèt, kite manzè. Fò n mare manzè. Mare manzè. Mare manzè. Dèyè do. Wè, m pa sou pran kou mwen menm. Pase mare manzè. Mare manzè dèyè do. Non, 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 kite, kite. Non, kite, non. Ranje kò w baz. Mare l. Sèl bal nan tèt ou la. Pa ba l kou ankò, kite manzè pou mwen, pou chèf la, pou chèf la. Non, m pa ta ba l kou non, e frekan l te fè a wi. Kite manzè pou chèf la. Ebyen, mesye sa gen, yo, ti gade, tout bagay sou kont. Mwen m lage pye m wi, epi lè bòs la vini, n ap jere sa. Non, m ap vini, m ap tounen tousuit, yo. Mwen menm, sa m ap fè mwen menm, sa m ap fè. Ret la oubyen san fè sa k mwen lido. Ou rete la tou. W ap ede m jere l. Bon, ou tounen pa kite materyèl nan men m. Ah monchè depi m genyen ou genyen tou. Pa gen moun ki ka fè teyat la. Ok, pa cho non. Pa kite manzè, pa rele. Non, ou konn mwen. Èske ti valiz la m pa jwenn yon bagay ladan l mezanmi? Gade, pa gen bagay anndan non. Tout apya yo ye men. Pa wè. Yo gen nan men yo pou yo. Yo sot lakay yo avèk 2 rad. Ok, m jere sa. Lè w nan pla men nou la. Kot bòs la mesye? Yo de bòs la ou pa ka jwenn li non, m pa konn sa k pase non. E wè, kounye a w kite m nan kay la pou kont mwen? Ah, m ap kite w la, sa, sa, sa. Kote m pral di kot manman m lan? Si w vle. Nou pral tcheke nèg yo. Mwen pral jis nan lè sa ankò menm. Oh, ah monchè. Ah monchè, ou pa ka pou bon m tou ale ankò? Kote w prale a? Bon, m pral ret nan kay la pou kont mwen menm. Men w ap arete m wè w. Oh, oh. M ap ret nan kay la pou kont mwen non baz. Depi m rive nan baz la anlè a la, m ap gad sa nèg yo ap fè mwen la. Gade vin nan ba wè men. Shit! M vole. M vole, m ap ret la pou kont mwen. Yo men. Tout bagay ok? Men, a ou konnen bro, kalite machandiz yo akoz de jan peyi a ye a la. E yo di m konntenè yo e nan APN nan yo voye yo anba, ou kès yo a desann anba a la. Ah ok, m ap tcheke m ap tcheke on nèg la m konnen on nèg ki gen liy anba a, nou menm e zòt ki ka jere sa. Bon, ok, an wè moun. Mwen anfòm mwen. Yo, sa gen djo. Bay kontwòl Biggy menm. Bay menm misye pa banm bri non. Bay misye menm, bay kontwòl misye menm nan zòn nan non. Misye ap byen jwe. Menm kòl misye pa ban mwen non. Nèg sa yo genlè panse se yon pye lajan pye se sou pye la pye bwa al bò lajan men ap fè banm lajan. Ou konnen ou pou met nèg yo sou men yo? Oh non monchè, bon nèg yo pa yon nèg yo son misyon pa banm rezilta. Pandan yo nan pase wè ti vòlè yo rele Ashley a, Lele ou konnen l? M konn misye. Ti vòlè sa, mwen m byen anvi touye l pase misye manje la, m tap manje lajan m bay sa bay kòm rezilta. Si nèg yo bay kontwòl tèt yo. Deja se nan pase la misye yo pa bay rezilta, kòmanse met nèg yo sou men yo pran lele. Baw. Pa gen pwoblèm. Epi dan. Met kontwòl sou yo. Ok. Tout bagay nan men. Enben e tou e aksantye ou wè si gen kontwòl ki fè a e menm si yo ale. An yo pran sou men. Ok di misye li gon jan pou li bay. Alèz? Nap fè sa, nap fè sa. Ou gen yon limen konsa. Gen kèk kote wap debouye yon lajan. Wi bèl anpil. Sak pase kòman ou kite limena anndan bay? Ah men limena la men, li la. Ah men moun yo maltrete misye man manze anpil anndan yo. Ah sa pa vrè depil pa mouri. Li mouri? Li pa mouri men fanm nan yon fanm menm jan avèm li ye men. Kòman sa sa vle di? Hein? Gade. Non jis m vle kòmsi nou dwe gen pitye pou li. Gen pitye pou li bon pa al lagel ou genlè e trèt ou ye. Non m pa trèt non. Ah fè bagay pou pa pran bal Bondye fè w konnen ou konn kijan. Jiskaprezan m pa trèt. Ou pa trèt non e pa gen bagay pitye. Si w te gen pitye lè m ta pral pran l lan e pa. Jis e pa sa nou bezwen lajan. E pa okazyon sa. Epi wap di sa, epi wap ou pa bezwen vin pale afè pitye, pa gen pitye la. Lajan ap tonbe, lajan ap tonbe, ou pa dwe ap maltrete moun nan. Talè, an yo maltrete l la? Wi, yo maltrete l. E konsa yo maltrete moun? Bon, yo te sipoze pete je manzè menn, yo gade. Wè a la, e kòmsi menn, wè si w fè nou pa fonksyone, gade, wap pran anpil bal wi. Anpil bal ap pran nan tèt ou wi. Kòman pou lajan pa tonbe a? Enben, jan wap pale la, jan kòmsi e pitye, e pa gen kaka sa. Lajan an gen pou l tonbe. Lajan kap brase lajan. Lè lajan pa tonbe, tout ti kab fè sòs. Sa w di la? Ou konn sa, tout ti kab fè legim, depi pa gen lajan. Pase Epi men fonksyone, m bezwen fonksyone, w ap vin bay pitye, bay kaka sa. Epi ou konnen trèt, ou vin trèt la, fò Men fò konnen se yon fanm ki te manman w. Yon fanm ki te manman m? Wi. Èske e manman m sa ye? Li pa manman w, men ou te ka konsidere l kòm ti sè w. Zanmi, ou konn sa k pase la? Ou wè jan bagay yo ye la? Tout ti krab fè legim. Yo Babi, m pale w, m pale w. Kiyès ki Babi an? M ap vini wi jè. Sa gen menm bagay. Bon, n ap rele w epi w ap fè stil kiyès ki Babi, kòmsi Babi a yon jouman. Poukisa? Sa k pase? M wè w byen bèl wi menn. Kote w sot la? Mèsi. Ou rekonèt mwen? Oh. A fò m rekonèt ou m wè w bèl? Ay bon m di w Babi, ou fache. M pa fache non, jis m ap mache m pa rekonèt moun nan l rele m. M etone. Tout moun ki zanmi w yo te rekonèt yo, yon premye fwa tout bagay te kòmanse. Kote w pral la? M ap mache sou wout mwen. Bon ou pa vle nou fè yon ti mache avè w, sa w wè Babi, ti bèl timoun wi. M ap pase. N ap pase? Ti pou fè stil timoun la bay, men ti solèy ou nan tèt ou tou jòn. Sa k pase kote w pral la? E sa w te anvi di? E pa e sa m te anvi di menm. Dayè m pa vin rete donk m pa rekonèt ou, yon peyi tou pyeje deja. M pa vin pou m rete. Cheri, fò w gade byen, ou pa wè kiyès ki devan w la, ou pa konn se nou ki dirije blòk la? M pa konnen, ok. Ou pa konnen menm tout ti erè legim fè sòs la. Antouka m ale. Wa ey talè baby. Eh! Kite manzè ale non men. Yon dènye lè na kwaze l. Yo, bon sa nap fè men. Mwen rive ti baby a. Wè manzè te soti pou l fè stil. Gade wè nap tèlman fout sa kalòt. Tonnè kraze m ap kale l tankou lè papa m ap bat tanbou. Konnen devan nou konn gen stil. Ebyen ou sonje sa ti baby a tap fè frekan gade. Nap mande gade nap kraze sa plat. Pokipo cheri. Li panse m ta rive sou li konsa? Yo, li pa konn moun. Kraze. Ale tande frè. Bouch, gade yon kout ti bwat la, kounye a nèg la ta vle mwen anndan kay la, li ta ri m. Nèg la fenk vin nan yon zòn li gentan pran lari pou li. E mouri bezwen mouri wi. Menm travay li pa gentan li pa rete pou l fè la non. Depi maten moun leve pa menm pa anyen menm kounya w vin di m pou fè travay. Pou fè travay menm. Epi m pati ankò wi menn. Lè m tounen pou m pa jwenn ou fè travay la. Sa w di a? Sa w di a? M pa tounen non mwen, m pa tounen non. Gen chans. Sa k pase? Sa w gen a tèt ou la? Bòs la ka pa vin jwenn ou la m ka gentan eklate li. Tèt kiyès? Tèt ou. Men la, li la, mwen ap vin fè pil teyat la. Fon chita. Yon sòt la pa konn chita, m pap chita. Paske depi w souke kò w la, w ka pran bagay. Sa bòs la poko fini mesye. Chay te la avè m menn chay l mete la avè m menn chay. Misye di m ka jere sa. M pa ka fè teyat. Sa gen la. Djòl ou la. Mwen. Men djòl ou la. W ap vin rele. M pa konn sa k ap pase a non. Tann dat m ap chèche w. Sa k gen? Ki jan w fè la pou kont ou? Ah, lòt nèg yo te la. Yo, misyon akonpli. Ah, ou konnen. Tann dat n ap chèche w. Ah, manzè fè nou soufri anpil wi. Oh! Manzè monte moto a, l ap fè teyat. L ap fè teyat. Ou konnen w te di m pa t ba l kou, m pa. Ou pa ba l kou? M jere sa yon jan. M pa byen jere l. Sa k genyen la? Retire chèchè a nan tèt manzè m wè se li menm non men. Oh. Ok, bòs.